Mesye Christophe Chanel yo m salye nou. Se Wa Dodo. Bonè. Wi, se kiyès? Bonswa madam. Bonswa mesye Biad. Kòman mesye a ye? Ki mesye? Mari m? Mari w, kòman l ye? Li trè byen wi, Biad. Oh, m reve li. M reve l an byen. E m di kite m vin salye w epi pou m mande w pou li. Ah, enben, msye trè byen wi, okontrè m t ap pale avè l dènyèman. M a di l ou t ap mande pou li. Mè wi, nenpòt ki lè l ta rele oubyen w rele, pale avè l de mwen menm, di l m t ap mande pou li, m fè yon bèl rèv pou li. Ou ka eksplike m rèv la, non? Enben non, m wè sa te bèl pou li. Si l pa t bon, m t ap di w li bèl rèv. Dakò, pa gen pwoblèm. M a ba l mesaj lan pou ou. Orevwa, madam. Orevwa, Biad. Hey! Ak pase l la, m tande l ap reve Fito. Fito pa fanmi l, li pa anyen, m tande l ap reve l. Wi, se kiyès sa? Bonsoir madan Dodo. Bonsoir madan Fito, kòman w ye? Ah mwen trè byen wi la. Sa fè lontan m pa wè w wi, m wè vizaj la fre. Ebyen w konnen, gras a Dye n ap fè efò. Kòman mesye a ye? Bon, mesye an trè byen wi. Kote mesye Dodo l pa pli mal? Oh li la wi cheri. Wi. Bonsoir monsieur Dodo. Oh madam. Kòman w ye? Ki van k pran bò isit la? Ah ebyen m ap fè yon ti pase la, m pral achte yon bagay pli ba, m di ban m pase salye nou. Ok, ok, ok. M gen kèk jou m pa wè w, m di bon, fò m al wè w, kòman w ye? Ou pa pli mal? Mwen trè byen wi mesye Dodo. Ebyen m p ap rete non. Kòman Fito ye? Oh Fito trè byen. Se vre? Mè wi, li te di m salye nou pou li. Ok. Mè wi, m sot pale avèk li la. Ebyen m ale wi. Ok, bye bye. N a wè aprè. Madan Dodo! M ale wi. Madan Fito ale ok. Mè wi. Dakò. Babay. Mezanmi cheri, madan Fito son egzanp li ye sou katye a wi. Monchè, m ap gade sa vre wi. Oh. Daprè mwen, madanm sa pa janm al okenn kote, sèlman legliz sèlman antre sòti. Wi. Sa son egzanp li ye. On bon madanm wi mesye Fito genyen wi. Son modèl li ye nan katye a paske san li al legliz vin lakay li okipe l de timoun li pa gen zanmi li pa al kay moun on vrèman bon madanm e mesye Fito genyen. Daprè mwen sa son egzanp tou pou tout moun li ye. Wi. Bon egzanp li ye. Alo? Hello. Alo? Hello, m pa tande w byen non, se Biad. Se mwen wi mesye Fito. Monchè sa k regle? Mwen la, kouman w ye? M tande telefòn nan ap sonnen. Monchè m byen kontan dèske w rele mwen, m te di madanm ou m t al wè li, m di l m reve w, fè bèl rèv pou ou. Bon monchè sa fè m plezi wi men se sa k fè m rele w tou. Biad m wè w panse avè m, men ou ka eksplike m rèv lan? Non se pa mal, jan m wè w la m wè w byen, m wè w de byen, m wè w anfòm. Ok. Si l pa t bon m t ap di w li pa bon. Mesye Frito kòman w ye, kòman w santi w? Bon jiskaprezan nèg ap kenbe w konnen. M byen kontan pale avè w. Men Biad kontinye voye zye mwen nan lòt bò a. Paske w konnen dam nan pou kont li, timoun yo, donk chak fwa w pase, pran nouvèl yo mwen tanpri. Wi m a gad sa pou ou. 3 timoun nan men l vre se gwo bagay li ye. E m panse avè w wi, m ap voye yon bagay pou ou kanmenm nan semèn nan. Monchè mèsi davans. Dakò? Ok mesye Vito. Ebyen, e pa bliye non. Voye zye pou mwen. M ap voye zye pou ou. Mèsi, m fè w konfyans wi. Mè wi, ou wè papa gen konprann, li di m voye. Ok, m pral ka madanm nan. Misye ban m kat blanch pou madanm ni m pral pou li. Onè, onè. Wi, se kiyès? Kòman w ye cheri? Kiyès sa? E pa Alcibiade? E mwen wi, chouchou. Sa w genyen? A m anvi wè w. M pa konprann ou. M chanje lide. Kòman sa? Ou vin fou oubyen w sou? Sa m pa konprann. Wi, ou di m fou byen tonbe m fou pou ou. Oh, sa k pase w la Alcibiade? Li rive m deja. Gadon tenten mesye. Sa se pa tenten se verite. Se kè m k ap bat sou kont kè w. Monchè fout ou deyò la mwen tande. Ap bay kè w ap bat sou kè m. Kote w jwenn kè m? Kè m se pou Fito l bat wi. Enben bon, konnen w pa konnen. Gade, m ap pale Fito pou w tande. Chak fwa w t ap reve Fito a. Sa w pral di l? Gadon tenten mesye. Men nou menm gason nan raje wi. Bon byen ak Fito rekonèt lè fin w ap vin di m cheri chouchou. Men tèt mwen klè wi mwen menm lè m di w m reve la tèt mwen klè wi. Ou pa vle. Fout ou deyò ak rèv wa mwen tanpri. Mwen la bat ou machè. M ap pale Fito. Yon moun serye. W ap pale Fito? Ok. Afè w ap regle. M ap gaye l. M pral di Fito men l adwat men l agoch. M pral mete yon bagay sou do l. Menm si l anbreye an premye l p ap ka demare. Gade figi Alcibiade. Men gen bagay sa sa m pa konprann. Mesye sa genlè bwè tafya. M ap regle l. M ap rele mesye Fito tousuit. Anvan l pale pou m ap gentan pale pou li. Hello. Alo, se mesye Frito? Oh, ah, Byad, ki ou rele m souvan konsa? Ah, monchè, m oblije vin rele w. Gen de bagay k ap pase lakay ou, m pa renmen yo. Tann, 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 e pa timoun yo ki gen anyen? Non, timoun yo pa gen anyen. Dam nan pa gen anyen tou? Enben, e li menm ki gen. Kisa l gen la? Monchè, madam nan ap plede soti leswa al nan disko. Kisa? Kite timoun yo pou kont yo. Sa fè m mal, leswa timoun yo pou kont yo. Wè, nan leve nan nwit mal kontwole m pran yon grip. Pierre, èske w si sa w di m nan? Wi, mesye Frito, se antre pou ta antre pou kenbe madanm nan. Ok, m ap antre. Pito demele w antre, paske madanm, epi pou w wè sa, m gon ti nyès mwen, timoun de byen, timoun de fanmi, timoun si ta gen yon moun pou l viv, l ap konn kijan pou l viv avè l. Sa se yon timoun ki poko janm renmen, ki poko konprann sa k rele renmen. Gran fi, men ki respekte tèt li. Ah, madanm ou an se yon pyèj li ye. Mesye Frito, pa pot tèt ou nan kay la, non. Men Byad. Lè w vini debake lakay mwen. Kilè l vin konsa men pat konsa. Ah monchè se fasilman nenpòt plan gate. Ayayay bon m ap vin kontwole. Dakò. Pa okipe w. Ah mesye Frito sa m di w lè sa cheni tonbe nan jaden w. Monchè mèsi bokou. Wi mesye Frito. Pa gen pwoblèm. Bon m regle afè l pou li. M regle afè l pou li kounye a m konnen m met dozado. Menm si l ta rele l pale pou mwen, y ap di se pa vre yo konn afè l. Wi, se kiyès sa? Se Mona. Bonswa madan Dodo. Bonswa madan Fito, sa w gen w deprime konsa? Ooh mezanmi m pran sezisman lè m di w sa a ou wè m deprime, pwoblèm mwen gen konsa. Sa k gen, timoun yo gen w pwoblèm? Ooh madan, madan, Anfen w pa ka pale? Pwoblèm nan se pwoblèm mwen menm avèk mari m. Fito pati l kite m avèk 3 pitit nan men m. M ap pran swen pitit mwen nòmalman. M toujou gen kominikasyon avèk li nòmalman. Monchè, bridsoukou m tande on nouvèl ki pati, Fito rele m nan telefòn, se pa de bagay non l pa di m. Kòman? Poukisa? Fito pran tripotaj nan men moun. M tande Fito ap di m konsa, m ap mennen nèg lakay sou timoun, m ap sòti touleswa. Mwen, franchman, m wè bagay sa enposib. Sa k plis etone m nan se reyaksyon Fito. Mezanmi! Menm si yo ta ba l tripotaj vre, men m wè se pa konsa l ta reyaji. Li menm di m konsa pou m remèt manman l timoun yo. Sa l ye, men s on bagay serye? Pou m remèt manman l timoun yo. Kòman w ta ka imajine w, nan tan ke m ap viv la, on mond k ap fin detwi nan men nou, moun ki gen de je yo nan tèt yo, de pye yo sou tè, yo fè efò pou yo leve timoun yo, yo pa kapab. Mwen menm pou m pran pitit pa m, pou m lage l nan men granmoun nan tan l fin pase, ki bay m konprann trik mond lan, pou m lage pitit mwen nan men l pou leve pitit pou mwen. Mwen menm, tout sa k ap pase la a, avèk anpil efò epi avèk anpil onètete, m ap kenbe pou Bondye fè inosans mwen pwouve Fito ke mwen menm mwen pa t nan anyen. A wi, se nòmal. Cheri vin tande on bagay, vin tande. Madan Fito k vin la deprime k di Fito pran tripotay nan men moun, Fito pa janm rele li pa janm pran nouvèl Fito. Madam. Wi wa Dodo. Kòman w ye madan Fito, sa k pase? Mezanmi, pwoblèm mwen gen konsa m t ap eseye eksplike madanm ou paske m santi bagay yo tèlman chaje tèt mwen, m franchman pa konn sa pou m fè. Wi men ki pwoblèm ou gen? Fito k ap ban m pwoblèm, Fito pa pa janm rele m, m pa janm tande l ankò, menm timoun mwen yo l pa okipe. Wi men sa k pase? Ah, m tande, m tande m gen lòt mari, m gen moun, bagay sa yo m pa ka repete yo paske mwen m pap pran de pawòl pou m mete sou tèt mwen menm. Lòt mari, ou menm ki gen lòt mari a? Konsa wi. Ebyen Fito pa konn sa, Fito pa konn ba, Fito pa konnen sa k bon. Bon si w te genyen l ou pa t ap konnen l. E pa t ap janm konn sa. Moun pa t ap konnen l, li menm, vwa pou li menm pou l ta konnen. Se pa vre? Okontrè, yo t ap wè m s on fanm ki klere, m ap bobiske m chak jou, m nan lari, epi m adwat agoch. Men, jan m konpòte m la, m wè se konsa, franchman m santi m desi de mesye a. Men, se li m renmen, m ap fè ansòt ke pou l tounen vin jwenn mwen, paske Bondye wè si m pa fè anyen k mal, mezanmi, m pa ka pèdi mari m. M ap fè tout efò m pou m kapte nèg sa ankò. Antouka, madanm, yon sèl bagay m ap di w, madan Fito, timoun yo, pa lage timoun yo. Mezanmi, pa lage m nan lapriyè nou non, mezanmi. Nou pap bliye w nan lapriyè. Antouka, pa dekouraje, fò Fito vin mande w padon paske w pa fè Fito anyen. Mèsi anpil. M ale. Enben oke. Onè, pa gen moun nan kay isi an? Wi, gen moun. Keke? Oh, kòman w ye Rosie? M pa pli mal non, e ou menm Keke? Kòman chérie? An bon, ou konnen lavi a k ap mal mennen, men sa fè w pa wè m konsa. An bon, ou konnen n oblije rele sou kò an. Kote w wi m te vini Keke? Sa gen chérie? M gon ti pwoblèm, ou konnen m fèk gon jènjan m renmen avè l, li envite m soti, li envite m nan yon ti bal aswè a, m vin kote w pou w prete m yon bèl ti wòb paske m konnen se yon moun ki lwe avèk tou de kou bagay pou m ka al fre aswè a nan bal la. Rosie, tout bagay sa pou m prete w pitit? A men bon Keke w konnen ou m gen, m pa gen lòt moun ankò. Kòman, mesye sa p ap travay li menm? Li p ap fè anyen non Keke. Oh oh, bon pitit li pran? An bon, ou konnen se yon ti gason ki pwomèt anpil, tout okontrè li gen yon tonton lòt bò ki di l li menm mèt fè paspò l menm. Enben sa k fè w renmen l lan si m byen konprann? An bon, konn tout bagay, Keke. Epi sa k pase la Rosie, ou pa gen telefòn pitit? M pa gen telefòn non, m te gon telefòn li pèdi nan men jènjan an. Depi lè sa m pa janm gen ankò non. Ebyen pitit konsa youn nan ba w se yon telefòn wi pou chèche. Kòman m pral fè genyen l la? Se yon telefòn pou gen. A kisa? Mwen menm pitit ou konnen m p ap travay. De timoun yo, papa yo pa okipe yo. Se gras a telefòn ou ki fè m anfème kay, ki fè m peye lekòl pitit mwen. Aktyèlman pitit e 10 000 dola m gen labank wi a telefòn. Ou vann kat telefòn? Non, oh, kat telefòn, kòman kat telefòn nan pitit? Anben esplike m kòman Keke. Ebyen pitit, lè m soti nan lari a, yo wè m, ou konnen m lou, ou konnen m toujou chèlbè pitit. Kounye a la menm nan, yo mande m nimewo telefòn. Kounye a m tonbe simen nimewo telefòn ba yo. Ou pa konprann? Epi aprè? Ebyen pitit, lè pou m rele yo, m fè yo konnen m pa gen kat. An e konsa bagay la fèt la Keke? Wi! M fè yo konnen m pa gen kat kounye a la touswit m fin tonbe. Ou pa konprann? Wi alo? Oh, apa telefòn ap sonnen ou pa banm pran l, kòman w ye menm? Mwen la wi cheri, m t ap pale a yon zanmi m la. Apa ou pa rele m menm? Rosie, eskize m wi. Talè wi cheri, m gon grenn ki rele m la pitit. Apa ou pa janm rele m, m pa pran nouvèl ou menm non. Bon cheri, m pa gen kat e sa k fè m pa rele w, ou konnen m pa gen kat. Ou pa gen kat? M pa gen kat non. Bon, avan m ba w kòb pou achte kat met sou telefòn ou pa gen kat? Tande non, lè w ban m kòb la pou m mete kat sou telefòn nan, se moun andeyò yo wi m rele avè l pitit. Kèt, gon anpil moun nan andeyò. Men pitit manman m, papa m, tout fanmi m se la yo ye. Antouka m bezwen w wi. M bezwen w. Kòman w ap kite ti kòb kat pou mwen? Ah, ou konnen m ap kite l pou ou, m bezwen w. Ou konprann pou pase kote m tande. Ebyen oke cheri. E m ap ret tann ou tande. Dakò. Oke. Ou wè sa m ap di w la Rosie? Apa e pa t manti Keke? E konsa m fè l mwen menm. Anben si m byen konprann mèt lage m nan biznis lan tou. Ah m pa konnen Rosie. Bon Rosie m ap prete w bagay yo, ou konn sa m ap fè pou ou? M gen de telefòn m ap prete w youn, w al vire alò m pa konnen ou konprann, lè w fin travay w a pote telefòn. Anben oke pa gen pwoblèm. Anben m pa rete non Keke, mèsi bokou wi. Ebyen dakò cheri. Anben oke n a wè ankò. Oke. Rete gade Mona mezanmi. Oh oh. Dat m pa wè Mona. Keke. Hey! Ap ou bèl papa. Mezanmi pitit, ebyen ou konnen e konsa m ye, ou konnen e konsa m toujou ye. Non men bagay yo chanje manman, se pa konsa m konn wè yo. Wi Mona, ou konnen. Kòman w ye pitit e aktivite a? Nou la, e ou menm Mona? N ap fresh up hein. Men wi, mwen menm tou mwen byen bèl. Ah! Sèlman cheve yo mwen konn se jan pitit. Anben pitit, si w ta wè m bèl ou mèt konnen se gras Bondye, se efò m ap fè. Paske w konnen, m gon pwoblèm la pitit lè m di w sa, ou konn Fito lòt bò a. Fito pati kite m aprè konbyen ane m rete ap tann Fito. O o, Fito rete avèk on nouvèl voye sou mwen la m tande e m pa gen konduit, m chanje, e pa konsa l te konnen mwen. Ap ban m on pakèt pawòl pitit. Enben kounye a la, m gon pakèt tan la depi m pa pran nouvèl li. Ou konprann? O. Ebyen Mona pa rete pou ap kalkile non pitit pou pa vin pèdi gwosè ni koulè ni bote w poutèt sèlman Fito. Tande Keke, tande. Imajine w lè w avèk on moun, ou renmen moun nan, se li menm ou renmen, se papa pitit ou, avè l w ap viv. Kòman w imajine w kounye a la pou pwoblèm sa a ta vini epi mwen menm kòmsi pou l pa ta diminye, desann moral mwen nòmalman? M pa kapab. Ebyen menm ke sa Mona, sa vle di li pa te ke ankò l voye kòb pou ou bagay? Non, aktyèlman la fò m di w sa se mwen menm avèk paran m k ap okipe pitit mwen. Lè paran m ban m lajan pitit m degaje m pran swen 3 pitit Fito yo avèk li. Ebyen Mona ou pa ka rete konsa non Mona. Bon, m konnen bagay yo p ap ka ret konsa. Mwen konnen m son fi mwen menm, m pa nan ret chita bagay, m ap bwase lari a, ou konprann? Ou pa ka nan ret chita konsa Mona, dayè ou fin granmoun. Pa, e pa kay paran. Okontrè, lè yo ban m lajan, se manman m avèk m gen 2 frè avèk sè, se yo menm ki take care mwen, se yo menm ki pran swen pitit mwen yo. Ou konnen zanmi w mwen ye, mwen menm m pa ka pa ba w bon konsèy. Kòman Mona, ou pa gen telefòn nan men w? Non, aktyèlman la si m gen yon telefòn, se yon katriyèm pitit m ap genyen. Pa katriyèm pitit. Men m oblije okipe telefòn nan tou, ma chère. M pa bezwen sa, kòb mwen jis pou m okipe pitit mwen. Sèl chaj w ap bay telefòn nan. Non, kòb mwen m okipe pitit mwen, Kerline. Mona, ou oblije gen yon telefòn nan men w wi, Mona, e sa m wè wi. Bon, de tout fason, mwen m wè l pa posib. Mwen, Mona, se telefòn ki fè w wè m jan w wè m ye la. Pa di m. Gras a telefòn. Si w wè m anfòm. W ap vann telefòn kounye a la a? M ap travay. Wi, w ap vann telefòn. Bon, aktyèlman la, m gen 10 000 dola sou kanè m. A telefòn. W ap vann telefòn? M pa vann telefòn, Mona. A kat telefòn. Kòman sa, ou vann kat? Non, m pa vann kat. Enben, kòman w fè? Lè m jwenn mesye yo pale avè m nan lari a, Mona, telefòn mwen nan men m. Yo mande m nimewo m. M tonbe simen nimewo telefòn ba yo. Ak sa, Mona, lè pou yo ban m kat. Se kòb la pou yo ban mwen, m pa asepte moun antre nimewo sou telefòn mwen. Se kòb la pou ban m, cheri. Ou konnen m sezi. Ou konnen m. Te moun antre nimewo sou telefòn mwen. Se kòb la pou ban m, cheri. Ou konnen m sezi, ou konnen m. M ba w kòb la. Menm kote a? Menm kote a. Ok, dakò. Ok. M ap tann ou, wi. Dakò. M bezwen anpil pou nou pale, ok? Wi, ok, cheri. Bye bye. Dakò. Ou wè sa m ap di w la, Mona? Se konsa m regle afè mwen menm. Men, kounyela m konnen de ki, kounye a m konprann de kisa w kapab. Hein, Keke? Konsa w aksyonè? Konsa, Mona. Ah, mwen menm. Je w chèch, Mona. Je m pa chèch ase. Lè fini ou konnen, m pa, gen de bagay, m pa dekouraje w non, men m p ap kapab. Ou p ap kapab, Mona? Bon, ban m di w byen. Excuse-moi. Lè y ap plede ba ou konsa, kisa yo reklame nan men w an retou? Anyen, Mona, anyen, yo pa janm mande m anyen, Mona. Ala lavi ta fasil. Tèlman yo wè w bèl nan lari a, ou konprann? Y ap ba w kat. Ala lavi ta fasil. Tande, ban m di w byen. Tout sa w fè, lavi a pa fè anyen san l pa ekilibre. Ban m nan men dwat, m ap ba w nan men goch. Mwen m pa konsa, m pa kapab. Sa rele kale tèt gason. Kòman w ta vle wè pou w ap plede pran bagay, pran bagay nan men moun, epi w pa gen anyen w ap ofri yo? Kilè gason te bon moun konsa? Ebyen bote a sèlman yo wè Mona. Ah, Mona pitit. De tout fason cheri, m prese, m p ap kapab rete, tande. Men, Konsèy w ap ban m nan, w ap eksize m, li p ap kapab aplike sou Mona. Oke? Babay cheri. Ebyen oke cheri, babay. Mesye, gade moun ki konnen! Men Keke parèt devan m l ap fè m moral pou l fè m pran telefòn. E Keke k pou voye m ranmase gason nan lari a. Bon m pa fè yo di m fè, kounye a fò m fè respè m pi plis toujou pou m kapab kapte mari m Fito. Hey! Gade Mona, yo di madanm nan konsa pou l chèche yon telefòn pou l mete bò kote l kounye a la pou l vire lari a, moun nan chita la l ap kalkile avèk yon Fito, yon Fito k pa ekri l ki pa anyen, talè l pral pèdi chèlbè l. Jodi a fò m rankontre avè l wi. Kote Keke? Keke! Tonnè, Keke ouvè pòt la pou mwen non. Oh, sa k pase Jimmy? M pa t anndan kay la. Ou pa wè kounye a m ap antre, m pa t la. Sa k gen? Ou pa t la pou w ban m randevou? Ou fè m kanpe ap ret tann ou pou m al bwè yon byè ansanm avèk ou. Men poukisa w oblije pale fò konsa? Sa fè 3 fwa w fè m sa wi. Ah, Jimmy pitit. Fwa sa fò m chache konn kay ou. Lakay mwen non Jimmy, ou pa t gen devwa vin lakay mwen. Fò m ta chache konn kay ou pou m kapab vin gade sa k gen. Sa fè 3 fwa w fè m sa. Ah, Jimmy, sa w gen la? Bon, poukisa w eksite konsa? E nòmal fò m fache, sa fè 3 fwa wi. Antouka m vin deyò la pou n al bwè yon byè ansanm la. M pa sou bwè byè kounye a la, pitit. Kòman w pa sou bwè byè la? Jimmy, m pa sou bwè byè. Ah ah! Ou pral bwè byè avè m wi. Onè! Onè! Jimmy, sa gen la w kenbe m di konsa? Ou pral bwè byè ansanm avèk mwen. Onè! Jimmy, lage m Jimmy, m di w m pa sou bwè byè kounye a. Lè fini e timoun yo k anndan kay la, kiyès m ap kite yo? Sa m fè pou timoun yo ki anndan kay la? Ou pa sòti, sòti? Kiyès moun sa ankò? Mwen menm, ma, e gade, sa w fè m la? Kisa mesye? Ou ban m 3 randevou, ou m al tann ou, epi ou pran kòb telefòn nan men mwen a plizyè fwa. Byè a? Gade! Gade! Byè cheri? M ap fè moun pou w nan katye a. An, li fè w sa tou? Te m pale avè w, te m pale avè w. Mesye, mesye, mesye. Li pa ban m kay li, lougawou a pa ban m kay li. An, men, e menm bagay la tou wi. M ba ou, ou fè m al tann ou anba a. Pa nan fè moun pou mwen nan katye a mezanmi. Talè, m ap fè bri, m ap fè plis bri wi. Li fè m al tann li devan Sen Jozèf. On premye fwa, on dezyèm fwa, twazyèm fwa, o wi, m pa t gen tan. Poukisa w fè manti? An, e sa w ap mache fè? E pa nan fè moun pou mwen sou katye. An, e sa w ap mache fè? Mache, manman. Li fè w sa tou? O o. Ti moun pa bezwen pale fò. Li fè w sa tou? Byè cheri. Cheri de what? Tonnè kraze m, m ap met moun deyò nan katye a. M ap fè moun pou ou. Poukisa? M ap fè moun pou ou, m ap fè moun pou ou. M pa renmen sa, Byad, m pa renmen sa. Dodo cheri vin gade, vin gad kòman y ap dechire vwazin nan anba, vin wè. Vin wè fi ou konnen k renmen mache avèk telefòn pre kòb kòb kat nan men met mesye yo deyò a vin wè kòman y ap devore l anba. Kote? Kote? Ou pa wè l anba, ou pa wè kanpe l anba. E pou yo bat li. E travay li sa. A pa gon foul moun nan, enben se nan mitan foul moun nan li ye? Pale avèk fi a non pou l ba w konpò la. Non men m pa bezwen kòb, mwen gen kòb. Fò l al bwè byè la ansanm avèk mwen. M pa bezwen anyen nan men w ankò, ban m kòb telefòn mwen yo. Jimmy m di w konsa kounya la m pap ka deplase la kounya la. Ou prale, ou prale. Gade, m ap fè moun nan katye a, m ap met moun kanpe sou de ran wi. Sa k rive mezanmi e Mona k te gen rezon. Oh oh. Ki wòl moun w ap pale la? M ap pale w dadadada gen rezon. Se kòb mwen m mande w wi. Ebyen, e Alcibiade m ap ba w 500 dola. Non m pa vle l, ban m tout kòb mwen. Kenbe 500 dola sa pou mwen Alcibiade. Non ban m tout kòb mwen, ban m tout kòb mwen. M ap ba w 500 dola sa, m ap ba w rès la. Chak kòb mwen ba ou m regle yo ban mwen. Ebyen ou mèt pran 500 dola, ou mèt pran 500 dola. Kilè m pran rès la? W ap vin pran rès la demen si Dye ve. M t ap fè moun pou ou nèt. Kounye a ou peye mesye a men sa w ap fè avè m. Men sa w vle m fè Jimmy? Nou pral bwè byè la, n al bwè byè la. Ebyen ann ale Jimmy, ann al bwè byè. Ann ann al non, ann al non. Jimmy, m reziye mwen. Bon, men pa gen pwoblèm non. Bwè byè la piti. Non, M pa konn si e konsa moun sa yo te ye. Vagabon chak fwa l wè mwen, m pa gen telefòn, m pa gen kat, m gen telefòn, m pa gen kat, m gen telefòn. M ap founi w kat. Ou menm fò w ban m revè kat la. Revè kat se 8, se 2. Se 2 fwa 2, 4, oubyen 2 fwa 4, 8. Ban m revè a. Ann avans. Wi. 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 Byad. Oh! Cheri kè, rantre non. Kòman ou ye? Mwen la, sa k pase a? Ou bèl ou maten an. Bon, ou konnen n ap fè efò a kò a. Kòman ou gen, jan m wè w fre la, ou gen lè ou gen yon frechè lakay ou? An bon, ou konnen m fèk gon ti mennaj la wi, Byad. Oh! Ou gon ti mennaj? Wi. Ou pa mande m si w dwe reponn nan anvan sa? An bon, ou konnen m gen kèk tan m pa wè w. Se sa fè m gentan reponn li avan m te wè w. Kote l ap travay? Oh oh, li p ap travay ankenn kote non, Byad. Oh, de mèg pa fri non. Hey hey, lè w met de vye kabrit nan chodyè, boule l boule wi. M kote m bezwen ti kòb la wi. Oh, oh, ki okipasyon? Kenbe okipasyon. Bon mezanmi Byad bon. Gad kouman w betize, menm gon dam la, m al pale avèk li, l fè m malonèt. M fon sèl manti sou li, m fè mari a kite avè l. Si w te mete w pi prè m, m t ap de nèg la, mwen s on timoun. Pi m pral di l ou pase sa, ou pase sa, ou pase sa, non. Non, pawòl sa yo p ap soti nan bouch mwen menm. M pral di l s on timoun ke w ye, ou inosan, ou poko renmen, ou konprann? M konprann wi. Se bagay sa yo m pral di. Lè m ap pale avèk li, ou poko renmen, ou poko anyen, ou poko adwat, ou poko agoch. Ou tande? Men m gen vye telefòn nan la, fò m ba w li menm, men nimewo a, lè w bezwen m pou rele m tande. Men. Ebyen ok, mèsi. Wi, alo? Hello. Alo? Alcibiade. Wi. Monchè, sa fè lontan m pa tande w. Mwen la wi. Ou te di m w ap fè bagay lan mwen siveyans lan, ou pa vin ban m anyen ankò. Mwen ba ou li, mwen di w sa, madanm nan kounye a se dife l ap mete. Monchè, m ap di w sa, m ap rantre nan semèn sa la. Bon. Monchè m byen kontan w antre, ti inosan m nan m ap prezante w li. Ki ti Ti pitit ti Anj la. Vin di men alo, vin di mesye a bonjou nan telefòn. Alo? Wi, bonjour. Bonjour mesye Fidon, kòman w ye? Nou anfòm wi. Se kiyès sa Byad? Se ti zanj la m t ap di w la, m di l ou rele Frito. M ba l non w pou l ba lè w vini w anvi la, yon ti pon, yon ti pòm kajou, yon ti bagay sere, yon bagay ki nan bwat, ki poko janm debouche. Woy, men Byad, se pa pou sa m ap rantre m. Ay, madanm mwen se yon sèpan. Sèpan, sèpan. Madanm nan m ap vin regle. Lè w ap vin kenbe l. W ap kenbe l. Ki lè w ap antre? M ap antre, ou mèt vin chèche m nan 2 jou wi la. Lakay mwen pou desann, lakay mwen pou kenbe, pou kenbe pèlen. Pou kenbe pèlen an. Pa gen pwoblèm. Ebyen, oke frè m. Oke, m ap tann ou wi. Pa gen pwoblèm. M ap vin, m ap tann ou. Yeah. Sa m pran wi. M ap fè l desann la, m ap fè w ret la, w ap rive dòmi la. Gade, pale nèg ou a kou pou li pèdi w pandan 2 jou, mesye ap la. Fò w fè seri w avèk li. Depi mesye a vini, nèg la pa nan wè m pou kounya menm. Bon, kounya m pral kot madanm nan, m pral wè madanm misye, m pral di madanm nan, m eskize mwen, paske m fin regle afè l pou li. Anben oke, m pa rete non, Byad m ale wi. M ba l kout lang, se ravaje m ravaje l. Onè! Onè! Wi, kiyès, hein? Madam Sebiard, mwen vin di w eskize mwen. Gen de bagay mwen m te fè nan lavi k pa t bon. Alò m vin di w eskize mwen, m pa t dwe fè sa m te fè a, silvouplè. Gade, ban m di w byen, ou te mache ak tout bwat padon w, pase e se rezon w genyen w te konn antre lakay mwen k fè w t fè sa. Donk pou mwen menm, m te deja konnen pa t gen pèsòn ki te pale. Donk pou w eskize m pou m ta aksepte, sèke m te pran sa w te di a pou afè. M te deja fout ou deyò deja depi lè m pa. Okontrè madanm, ou fè m gripe, eskize m lè m ap pale avè w m eksite. Ou wè m touse. Gade figi mouche a non sanble Madanm, yon bèl fi kankou w ou te dwe al nan disko leswa. Ou te dwe al nan sinema, ou te dwe al tout kote. Ou pa t dwe rete an plas. Gade, m ap di w byen, ou s on vipè. Gade kè w, kè w pa bon. Lè w wè yon moun ap fè efò, omwen se pou ede l, pou l avanse nan sa l ap fè. Men sa avanse m dwe avanse wi, lè w al nan detant sinema, w al nan jounen. Gade, lè m gade, m vire w m tounen, m wè w pa, m wè w pa, ou pa gen anyen de serye lakay ou pou w ap vin ban m konsèy. Ebyen, orevwa madam. Monchè, deplase non. Ou mèt deplase. Gade figi l, w a di se asyèt chen fin niche l konprann li bezwen vin. M ap pare pou li. Konnen madanm nan pa konnen si afè l gentan regle. Lè mesye Fito vini, kote w? Ou la? Wi, mwen la wi, Pa deplase an kay la, se pou si mesye a parèt pou l wè w. Anben oke, pa gen pwoblèm. Met lòt ti rad sa sou ou, ti rad, ti rad, pi kout la, pi kout la. Anben oke. Mete sou ou. Mete sou ou tande. Vire mwen la. Ok, vire, vire. Ou wè l fè m byen? Oh, si l fè w byen. Depi l parèt la, pi gare. Wi. Ah, gon machin ki rete deyò a. Byad, kote, kote, kote? Ah, monchè. Mete pito. Kijan w ye? Pran malèt la pou ou. Pran sa, pran sa. Kote ti inosan? Vini, vini, anbrase mesye anvan l antre, anbrase mesye a men inosan. Sa se fanmi w? Bonjou, mesye Fito. Timoun mwen, timoun leve nan men m. Pran malèt la, kote ou pa gen lòt la ankò? Non, m pa vin anyen, paske se bagay yo m vin regle. Ban m pran ti malèt sa rantre. Bon, mesye Fito, kòman w ye? Ebyen, nou la via doulè. Ah, pè Fito la joure mwen, m ale m di l machè sa w ap fè a l pa bon. Nèg la ap travay di lòt bò, pou l voye bagay ba ou, ou menm se pa sa w fè. Monchè, lè m aprann nouvèl sa, franchman, m malad. W ap ret lakay mwen, w ap veye. Jiskaprezan, tèt mwen yon jan dwòl. W ap ret lakay ou, ou gen dwa souveye l tou pou w wè bagay k ap fèt yo a, wè sòti l. Ok, non, pa gen pwoblèm. E sa k fè m enstale m la menm. Kote l, èske l nan kay la kounye a? M pa li ka nan kay la. E timoun yo, e timoun yo? Fò m al lòt bò a poutèt timoun yo. Sòti, sòti, poutèt li demake. Ok. Li demake, fè atansyon, mesye Fito, fè atansyon, paske madanm nan danje. Ou pral fè yon demach. Bonjour. Bonjou mesye Fito oh kilè w vini? Anfòm nap kenbe ou konnen. Mezanmi mesye Fito vin fre kòman w ye la menm? Ebyen nou la, kote mesye a mari w? Mesye a la wi cheri, men mesye Fito ap mande pou. Oh mesye Fito. Kijan w ye vwazen? Mezanmi kèk jou nou pa wè. Non nèg la ti siwo sa. Mezanmi kòman w ye kòman w ye? Nap kenbe. Kilè w vini isi? Ou vini lontan? Bon pa lontan non, nou pa gen nou gen kèlke zè depi nou la men pa lontan. Madanm madanm pa konn si w isit non. Bon, li pa konnen, li pa konnen. Li pa konnen. Men, gon bagay m bezwen konnen. Kijan nou wè dam nan konpòteman li sou katye a? Mesye Fito ou gen bon madanm, bon bon madanm, son egzanp, son modèl sou katye a. Ou konn tande bon madanm, oh ou kwè e bon madanm sa? Kisa? Ki al legliz, ret lakay li avèk pitit li. Tande, 3 timoun yo, yo toujou nan kay la avèk ou. Wi, pran swen pitit li byen m di w, bon madanm ou gen. Egzanp li ye, wi, li pa gen zanmi, li pa al kay moun. Monchè, vwazen, sa se yon modèl. Modèl nan kisa? Modèl, modèl. Monchè. Talè, nan jwèt, nou gon bagay pou n di m, di m li, di m li. Mesye Fito, ou pa p janm jwenn madanm sa ankò. Sa vle di m di w se yon modèl li ye pou tout fanm, e m kwè ou menm tou, si w kondwi menm modèl sa e pou tout gason li ye. Bon. E m te byen kontan rankontre nou, m ap vini. Enben ok mesye Fito. Kiyès, hein? Bonswa, Mona. Kiyès k ap di m bonswa dèyè pòt la? Kiyès? Se Fito. Fito. Ou sezi? Vwa a di m se ta ou menm wi. Men monchè, m pa ta ka konprann kòman w ta fè debake lakay mwen. M p ap ouvè pòt la. Fito, m p ap ouvè pòt la. M etone de atitid ou, m p ap ouvè. Non, Mona, pandan m lòt bò a, m aprann de nouvèl ki pa fè m plezi. Wè, ki pa fè m plezi ditou, m aprann sa w ap fè. Donk, timoun yo, m di l p ap bon pou yo, okontrè, m te vle vin pran yo pou m mete yo kay grann yo. Ebyen, m ap di w byen, mwen menm se fanm ki nonm avèk F majiskil, oke? An absans yon gason, m gen efò pa m ka fè m okipe pitit mwen epi dan la dwati, wi. Wi, men pa nan. Dan le sans du vrai, du bon, wi. Fò ta di m byen. Ou konprann sa m vle di w? Ou konnen, ou konnen m pa endijan, ou konnen m gen manman, ou konnen m gen frè e sè. Se paske w te panse w te tout mwen ki fè ke ou anvi blese m kote m gen plè a, ebyen cheri tu te trompes. M konprann Mona, men tande. Ou mèt ale m pa pou ouvè pòt la. Tande, si w al yon kote lwen konsa, tande. Mona, fon ti ouvè, ban m di w verite, tande. Si mwen byen lwen konsa, m ap rann ou, tande, tande byen. Bese w pou m ka ouvè pòt la. Ok, m bese, m ap tande w. Tande. E ouvè l non. Antre non. Mèsi. Wi, kounye a sa w gen pou di. Gade figi w. M ka salye w? Ou, non, non. Ey, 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 kenbe salitasyon w nan pou ou. Non, cheri. Si w kote lwen konsa, cheri, tande non. Ou resevwa yon nouvèl, moun nan rele w, li di w, bon, men madanm ou ap fè tèl bagay. Ou mennen ankèt, li di w, m di l al mennen ankèt, li di m wi. Kounye a, mezanmi, bon, kijan w vle m reyaji? Lè l di m ou kite timoun yo la, w al nan disko, w al nan bal, vire tounen w nan pwogram, ou pwograme. Donk, kisa pou m fè? Ekout, Fito, m pa t janm konnen w tankou yon nonm konsa. On nèg ki renmen pran tripotaj. M te konnen w te on nèg ki gon etik lakay ou, hein, ki gon moral trè wo. Epi s on entèlektyèl avanse w ye. M pa wè w nan nivo pou ap ranmase tripotaj nan men swadizan. Epi kilès? Kiyès moun ki pèdi tan pou di w sa? Ou wè tout moun sa yo se flatè yo ye, ye sousou yo ye, yo pa vle wè moun avanse. Bon, se Alcibiade ki di m tout bagay sa mwen menm. Alcibiade ki oze fè m yon travay konsa. Gade m ap di w byen, si se t on lòt moun, m t ap gen pli de fyète pou m aprann sa ke moun nan fè, pou m pwouve l ke se manti. Men kiyès atò Alcibiade? Se kiyès? Nan men kiyès? Ou bese w anpil wi Fito. W ap pran tripotaj nan men Alcibiade, hein? On ènyèm gason, hein? Ah Fito, m déçu de ou franchman. Bon, Mona, ce qui est fait est fait. Ce qui est fait est fait, ce qui est fait est fait. Donk, se te yon mal konpreyansyon bò kote pa mwen, m mal konprann bagay yo. Epi m etone de reyaksyon w. Jan w s on bon gason, Fito. Men tout moun nan lavi an ka fè yon erè. Loin des yeux, loin du cœur, bliye Mona. Fito bliye m, wi m son sèman e sesi se sakre. Ou konn se ou m te renmen. Jodi a m pwouve sa vrèman. Gade kote w lage m. Wi, se vre, machè. Ann nou rekonsilye, ou konnen timoun yo, n pa ka kite konsa. Fòk nou leve yo e fò n leve yo ansanm. Donk, ann kontinye sa ki kòmanse a. Ou gon gwo bagay pou fè la a pou n kapab rekonsilye. Tann dat m pa wè w Fito. Tann dat m pa wè w Fito. Ou konnen nou bezwen afeksyon, menm si e nan telefòn lè w rele m, sa t ap fè m plezi, sa t ap ban m kouraj pou m tann ou. M konprann, mwen menm tou, li pa t fè m plezi, ou konprann, m ap soufri kote m ye a. M rete tann ou jiskaprezan, ou konprann? Fito, si w on moun kanpe devan w pou l ta di w mwen menm mwen pran w gason, ou mèt goumen di moun nan manti. Alcibiade ki fè m bagay sa. Alcibiade vin mande m pou m akonpanye l kòm fi e gason, m twouve l trè mal plase, m chase l devan pòt mwen, e sa k fè l pèmèt li fè m sa. Li te ka tiye m. Enben, li retounen pou l vin pwopoze m pou m al nan sinema. Mona, padon. Bon, m pral regle sa, ok? Fito, w pa ka kanpe debou pou w mande m padon. W ap met jenou atè devan m. Ce que j'avais promis à Dieu. Se pou mete jenou atè devan m. Cheri, padon, m pa fè sa. M pa janm manti konsa nan moun. Non. Bon, kontinye, cheri, tande. Tande, leve m non, leve m non. Ebyen, gade, m padone w, ok? M padone w, men sesi se dènyè fwa, ok? Gade figi pitit ou pou wè kijan l anfòm. Ou gon fanm ki te kanpe. Mèsi cheri. Mèsi. Lanmou nou pou pli bèl. E m pa swete w fè grav erè sa ankò paske m pa padone w ankò. Alon cheri pour la plus belle hein. Pou wè pou lavi hein. Bon, m ap vini m pral chèche bagay mwen lòt bò a. Kibò? Kibò bagay yo ye? Tonnerre! Se Li panse ou pa bezwen antre nan bagay konsa. Monte moral ou, monte moral ou pou mwen. Gade, monte nivo ou pou mwen. Kite m regle bagay la, ou pa bezwen bay kò pwoblèm. Ale cheri, al chèche bagay ou. M al chèche bagay yo. Ok boubou. Lè konsa, lè konsa fò misye, fò l gentan bat fi a wi. M pa tande rèl. Se manje l ap manje l ap baton. L ap manje l ap baton. Ou menm menm mete ti kò w pi fre pou nou mare maryaj la. Depi n marye l al fè wout li, nou pa responsab anyen non. Asibyat. Ah, ou tounen. Eh, pa gon eh, Byat, sa w fè m la? Kisa? Sa w fè m la? Ou jan m ap byen viv avèk madanm mwen, ou rele m pandan m lòt bò, di m fi a nan tout sa k pa bon, epoutan se pa vre. Poukisa w fè? Poukisa? Pou ki rezon? M pa di w nan tout sa k pa bon. Non, ou te di m sa. Ayayay, mwen di w konsa, ou gon madanm, ou pa ka lage konsa, pase disko. Oh, konsa w te di m? Ayayay. Ou di m fi a nan disko la, nan bal li toujou pwograme. Non, monchè. E gason ap gaspiye. Monchè. E fi la tu ap gaspiye. E se sa m te di w, m pa ta ka voye w al bat madanm ou, monchè. Non, ou son danje, wi. Ou son danje, ou gen de lang, ou gen de lang, frè m. Bon, ou menm al file dam nan, sa k anraje. E ti pitit la, ban m bay mwen, epi ban, e bay mwen, m chache, m al anpil. Ki ti pitit sa? Oh, mesye Fito, e konsa w fè l? On pwazon dèyè lage nan kòlèt mwen. Tande monchè, eh! Non, bay mwen, ban malèt mwen. Bay malèt la, non, pran lòbèy wa. Mèsi, frè m. Epi gade, wè devan lakay la, pa janm met pye w la. Jou m aprann ou pase lòt bò, w ap wè sa k ap rive w. An m fè pou ou. Rete avèk pwazon an. Oh. An m fè pou ou. Ou wè li? Madanm nan genlè pran nan maji. Mezanmi, e pa konsa konsa li al ka madanm nan yo kenbe l. Di m sa w vle, pa konsa konsa. Se oubyen bouch madanm nan gon maji, oubyen madanm nan fon maji, oubyen bouch madanm nan gon maji, oubyen madanm nan fon maji. Ou kwè se natirèl? Madanm nan genlè gon maji natirèl lakay li, li pran avè l ankò, li pran l ankò, li pran l ankò.